nou kòman nou ye? Bon, nou di nou djanm, m pa santi nou djanm vre. Kòman nou ye, medam mwen yo? Wi, mwen santi m kontan, s on jou pou mwen e nou ka wè m mete koulè CLM, paske jodi a se gwo fèt li ye, fò m fete gon jan pou ye, pa vre? Paske gon jan pou CLM ye. Mwen menm se Madam Gaby tout moun rele e douvan nou kòmanse gen yon moun ke nou pa prezante se reprezantan Alpha Bòdmè se mesye Cadet Milson. Nan CLM te gen anpil nan medam yo ki pa te konn li ekri e li menm se li menm avèk Miss Loveda, Miss Loveda pa la, ki te akonpanye yo pou yo te kapab rive fè sa. E nou gen 2 sant se sant Alpha ki gen 177 moun, yonn nan lekòl la e yonn nan lekòl bò de mè a. Mèsi pou travay ou. E lè w tande medam yo ap di w yo djanm, yo sou moun, e se yon bagay ki ekstraòdinè. E se pa sèlman montre yo li ekri, montre yo fè matematik, men montre yo dwa yo kòm sitwayen. Pandan m pa la, yo di gen yon manm Alpha nan zòn nan, yo vin arete avèk yon manda. Men nan Alpha, nou mande pou moun yo, lè yo, men kisa ki yon manda, non w sipoze ekri, men kòman l prezante. Lè polis la vini avèk manda a, epi di ban m wè manda a, moun yo pa ekri non l byen. Li te pa mwen w vin arete, e pa non m sa. Sa vle di CLM fò w eklere. CLM fò w konn dwa w antanke moun e CLM ba w kapasite pou w kanpe dwat e defann dwa w. E nou vle di byenveni a majistra nou, a kazèk nou, e nou vle di byenveni osi a patnè nou Fon Koze ki la, avèk 2 mesye sa yo k apral fè ti pale avè nou. E nou vle di byenveni a tout zanmi nou yo reprezante kominote 350. Nou genyen lòt zanmi nou ki soti Okap, nan diferan ministè, komite KVRP, KV, n ap di bagay yo, KVRP vle di Komite Vilaj pou Rediksyon Povrete. San mesye dam KVRP yo, nou te ka vle fè mirak sa. Avèk 94 medam yo ki la k ap gradye jodi a, nou te kapab pa rive. E nou vle di mèsi osi a ekip L'école communautaire de l'espoir de Sima. E si w kapab wè, pwogram Sonje Ayiti se yon pwogram de devlòpman kominotè. Se yon anchènman. Menm si t ap travay nenpòt kote, ou vini lekòl la, ki moun ki nan komite dakèy? Timoun lekòl la. E si w wè nou gen bandwòl ki fè, nou pa gon seri de travay nou pa peye lòt kote pou fè yo ankò, nou gen resous yo la. Se timoun yo ki fè ti bandwòl pou di CLM 2023, 2024. E nou gen mèvèy pou nou wè nan lekòl sa toujou. E si w rive nan kwizin nan, ekip kwizin nan k ap travay, nou gen atelye kwizin ki la k ap akonpanye yo pou asire nou nou gen yon bat bouch apre sa. Kisa Sonje Ayiti ye? Sonje Ayiti se yon ONG k ap travay ann Ayiti depi 2006, men Bondye te fè nou te vin etabli a Limonad. Nan Limonad, depi 2007, nou gen kèlke entèvansyon ke nou fè. Pou le moman, Sonje Ayiti travay nan 13 komin nan Nò avèk Nòdès. E nou gen 3 sfè daktivite, ki premye a se edikasyon. Nan edikasyon, nou fè edikasyon de preskolè a segondè. E segondè la, nou fè yon patenarya avèk UEH, Faculté des Arts et des Sciences de l'Éducation, ki responsab sa akademikman pou kapab fòme timoun yo de NS1 a NS4, e osi akonpanye pwofesè ki nan fondamantal yo nan fòmasyon avèk obsèvasyon pou yo gen ase senti lè yo rive nan nivo segondè, yo kapab absòbe, yo kapab byen asimile sa yo vin ansenye yo. E nou menm, nou kwè ke nan zòn nan, gen anpil timoun ki twò gran pou lekòl. Èske e pa vre, moun CLM yo? Gen pitit ke nou genyen, yo gentan gen 16 an, yo pa te janm al lekòl. Nou pa ka mete yo menm kote. So nou menm, n ap bat pou nou jwenn mwayen pou nou gen yon pwogram ki vrèman ankadre timoun yo. E nan lekòl la, ou gon sèl chans nan edikasyon. Nou asire ke nou ba w yon pla cho, nou bay inifòm, e yon bagay pou nou bat bwavo pou timoun, gen timoun nan lekòl la, chak ane ki deja gen kontra pou yo fè inifòm pou lòt timoun yo mete. E se yo menm, nan lekòl la menm, yo aprann koud pou yo kapab kòmanse fè ti kòb. E nou ba yo bon jan pwofesè ki kalifye, e nou osi asire ke yo gen tout liv, tout materyèl didaktik pou yo kapab reyisi. E nou pwomote aktivite ki rele Yon timoun yon metye. Si w nan lekòl la, depi twazyèm ane rive jiska pouske w rive pi wo, ou gen dwa aprann yonn oubyen de metye. Atelye ke nou gen pou le moman, se atelye kouti, atelye penti, e si w renmen danse tou, fò w aprann danse, se yon metye li ye tou wi, nou pa konn sa. E nou gen atelye penti, nou gen atelye kote ke yo fè valiz, bijou, ki se artizana, etc. E pafwa gen des ateliers yo konn ap fè Okap ki mande tankou pou plonbri, enèji solè, nou konn pran des etidyan nou voye Okap pou al pran fòmasyon sa yo oubyen kosmetoloji. Men n ap priye pou nou gen mwayen pou ke tout atelye nou bezwen, plonbri, elektrisite, evantyèlman nou kapab fè yo la, nan lekòl la, konsa jèn ki pi vye yo ki pa ka vini lekòl la, men yo kapab vini pou yo kapab aprann yon metye. E nan lekòl la, nou pa sèlman wè timoun yo, nou wè lòt moun ki nan kominote a e manm CLM. Kote ke la dan laprèmidi, yo gen pwogram yo rele pwogram alfabetizasyon, kote 3 fwa pa semèn, yo vini nan kou pou yo kapab aprann, e se yon pwogram de 2 zan ki trè striktire. Apa de sa nou fè nan edikasyon, avan nou te konn ede timoun nan nan nivo inivèsitè. Malerezman depi aprè kovid, mwayen yo limite, nou pa genyen twòp timoun nan inivèsite apa de yon timoun nou genyen a Santo Domingo ki poko fini. Se sa ke nou fè nan edikasyon. Anpil fòmasyon pou kapab ede moun yo, paske san edikasyon nou pa gen peyi. Sa vle di si nou bezwen soti nan kote nou ye a, fò nou kapab envèsti nan moun. Envèsti nan moun genyen plizyè volè ladan. Se yon apwòch ki entegre, fò bay edikasyon, fò nou kwape grangou, fò nou kapab ba moun yo dinyite, e atravè pwogram sa nou vini, tout lòt pwogram ekonomik nou, nou vin mete yo anba pwogram CLM. Kisa CLM ye? CLM vle di Chimen Lavi Miyò. Chimen Lavi Miyò, se enjenyè Josué k ap pral ban nou plis detay, men se yon pwogram ki entegre, ki ede a devlope dinyite moun yo. E sa ke nou wè, anchènman lekòl la fèt ansanm avèk CLM, nou genyen nan komite vilaj rediksyon povrete nan bò de mè t ap fè yon, gen yon sant kote pou yo kapab fè kopi. Kounye a, ki moun ki t ale pou al make sant yo, se te timoun atelye penti. Sa vle di malgre w depi w lekòl la, fò w genyen on bagay ou remèt bak a kominote a. Ou vini la w pa peye, men w gon responsabilite anvè kominote a. Ou menm CLM ou fin gradye, ou gon responsabilite pa sèlman anvè fanmiy ou, men anvè kominote a. Paske si ou byen, moun nan ka kote w la pa byen, ou pa byen tou. E se sa k fè peyi nou an fini konsa, li vin gen twòp moun k ap soufri, twòp moun k ap viv nan mandisite, kounye a moun nan vin egri, paske lamizè pa dous. E lè w grangou, ou pa jwe. Sa vle di ou menm si Bondye beni w ak sa, ou pa t ka manje menm, men omwen w ka fè 2 manje pa jou, yon manje pa jou, panse a on lòt ki pa ka jwenn anyen ditou, pou w kapab beni l, e konsa ti sa Bondye ba w la, l ap elaji, w ap kapab fè plis bagay. E apa de devlòpman ekonomik yo, y a pral ban nou plis bagay ki anglobe nan pwogram CLM nan, nou sible moun ki pi pòv yo nan zòn yo. Sa vle di si w la, ou pa fè pati de CLM, ou pa rankontre kritè on manm Chimen Lavi Miyò. E m a pral kite nou nou menm, lè medam sa yo fin rakonte nou pakou yo, kote yo ye, kisa yo reyalize nan akonpanyeman 18 mwa sa, n ap di moun sa yo vrèman yo te merite akonpanyeman sa. So nou di Bondye mèsi pou yo, se katriyèm kowòt nou gradye, SIMA, nou fè 2 gradyasyon SIMA deja, nou gen gradyasyon nou fè nan Fayeton, nan Pòlèt, e moun Savann Kare, e nou genyen e moun Karakòl, nou gen yon kowòt 291 nou te fini avè l, e nan mwa jiyè a nou gen yon kowòt n a pral kòmanse ankò nan zòn Karakòl, e Majis nou p ap rete sèlman nan zòn, paske nou gen 200 fanmiy ki touche pa CLM, men evantyèlman anvan ane a fini, nou konte ouvri yon lòt kowòt, n ap konte ale e twazyèm seksyon ak dezyèm seksyon, menm si nou gen 50 50 pousan nan chak zòn sa yo, pou yo menm yo kapab benefisye de pwogram Chimen Lavi Miyò, e an 2026 yo kapab chita menm jan avè nou la pou nou kapab gradye yo. E nou asire ke kote n ap travay, timoun yo al lekòl. Nou asire nou ke pa gen timoun ki mal nouri. E nou di Bondye mèsi nan kowòt sa, nou pa te gen gwo pwoblèm sante. Nou konn gen moun ki gen pwoblèm se monte desann Mirbalè, monte desann lòt kote pou nou ba yo lavi. Paske lè nou di nan CLM nou avè w, n ap akonpanye w pandan 18 mwa, nou kanpe solid avè w. Men an menm tan, m renmen chak fwa n ap gradye yon kowòt, yo pa vle ale, yo vle rete nan pwogram nan. Men gen lòt moun fò nou kapab ede. E pwogram CLM nan, li pa la pou l kapab kenbe men w pou lavi, nou ba w sa w bezwen pou w kapab kouri de pwòp zèl ou. Nou menm nou rete nan zòn kotyè, nou pa ba w pwason an. Nou montre w kòman w peche, nou pa sèlman montre w kòman w peche, men nou asire nou ke ou jwenn zouti ou bezwen pou w rantre nan fon lanmè a pou w soti nan sa w ye. Medam, naje pou nou soti. Baton an, se pou nan men nou kounye a. Lonje l sou lanmè a pou nou soti nan sa nou ye a. E nan dezan, lè nou tounen vin evalye, fò m wè pi bèl bagay nan bòdmè, nan zòn kote nou soti a. Mwen fyè de nou, mwen renmen nou, ann kontinye lite pou nou montre moun yo nou sou moun, nou gen yon non. Si yo bezwen kounye a yo ka frape pòt nou pou yo di nou yo bezwen achte. Yo pap kapab rele nou atagaz ankò paske se fanm ki gen dinyite nou ye, avèk sa ke nou aprann yo, avèk sa ke nou genyen kòm asèt yo, nou kapab soti tèt nou nan sa nou ye a. Mèsi e bat bwavo pou tèt nou.